pou ranfòseman patisipasyon fanm nan politik peyi a. Gras a sipò FCFL, ki se Fon Mondyal Fon Kanadyen Inisyativ Lokal, k ap egzekite atravè APAL la. Bon, e AFAZA li menm, nou konnen ke se yon òganizasyon feminis ki toujou a la rechèch ap wè kisa ki mache byen nan depatman, nan sosyete a, e kisa k pa ale byen. Konsta ke nou fè, nou remake depi kèlke tan peyi a ap ale a la deriv. Nou remake depi kèlke tan kote ke moun nan peyi Dayiti, fanm nan peyi Dayiti tankou jèn tout moun, fanm tankou gason, nou wè ke moun sa yo vrèman pa gen sekirite. E nou wè anpil bagay ap pase nan depatman, nou pa tande vwa moun nan depatman pou ki revandike, pou ki di sa pa ka fèt konsa, pou fè dè sijesyon. E nou tout ansanm nou chita, nou di fòk ke nou fè yon jan pou nou kapab wè kòman nou te kapab gen plis fanm ki reprezante nan sfè de desizyon yo. E se konsa nou te chita, nou fè pwopozisyon, te gen yon apèl dòf ki te fèt. E nou menm nou di n ap pran chans pou nou kapab ekri, pou nou kapab postile pou apèl dòf sa. E nou te wè ke se ranfòseman nan ranfòseman e patisipasyon politik dè fanm, li menm li t ap enpòtan pou depatman Nò a, paske nou pa te reprezante vrèman nan 50èm lejislati a, nou te gen sèlman yon fanm ki te rive kòm senatè, senatris nan depatman, donk fanm yo pa te reprezante. E lè w byen gade nan bwat leta yo tou, ou pa wè fanm yo ki okipe yon pozisyon ki montre ke men gen yon direktris jeneral, men gen yon direktris. Se apèn kondisyon feminin ou twouve yon kowòdonatris, epi ou twouve nan OPC, ou twouve yon kowòdonatris. Tankou nou sot di la, pwojè a ap egzekite, nou di nou gen tout faz e pwojè yo, nou gen 3 atelye fòmasyon e pou kandidat yo, nou gen 5 atelye d'éducation à la citoyenneté e pou 500 fanm, 200 jèn, 200 gason. E se pou 3 depatman nan Nò, Nòdès epi Nòdwès.